Bonswa. Salut. Wow. M vrèman etone wè w. M se Léane. Tali. Anchante Tali. E ban m di w yon ti bagay jis. Nan zòn lan w rete? Nan zòn nan m rete. Ou konnen w vrèman bèl. Mèsi. Wow. Sa, premye fwa m wè yon moun tankou w nan zòn nan. Wi, m vrèman etone. Mèsi kanmenm. Serye. Men ou pa viv lwen la non. Paske m toujou nan zòn nan, m pa janm konn wè w. Tou pre la m abite wi. Wow. M sanble w te prese nan wout lan. M pa deranje w lè m. Non, ou pa deranje m. Wow. Wè lè m ap gade w, m santi, wow, m pa jwenn mo pou m esplike kijan w bèl non cheri. Vrèman? Wi, se konsa sèlman m ap di w non cheri. M pa ka, sa, dirèkteman m pa jwenn mo pou m esprime m kijan w bèl. Men, m panse se pou la premyè fwa w wè m. Wi, men, bon ou konnen. Bèl manman, ak gen menm bèl manman. Ah, ou konnen m la m poze. Ak gen menm sou sa la yo. Ebyen, n ap fè sa fè sa wi. N al fè, n al jere m non bèl manman. Kòman nou ye fanmi m yo? Nou konnen deja se Leyann ki avè nou, yon sèl Leyann nan nou genyen, kòm mwen toujou di nou sa, nou pa gen 2, nou pa gen 3, nou pa gen 4, nou pa gen 5, sèlman Leyann sa ke nou gen ansanm avè nou, k ap fè anpil bèl travay, jis pou kapab fè nou plezi, fè nou griyen dan nou, ba nou kè kontan lakay nou. Jis, kisa m ap mande nou? M ap mande nou fanmi m yo, toujou pataje videyo yo, toujou like, voye ti dwèt anlè yo pou mwen, paske yo itil mwen anpil, paske san nou menm, m pa t ap kab gen panse sa ke m genyen yo jis pou m fè videyo pou nou. Fanmi m yo, zanmi m yo, fanatik yo, like videyo an, pataje videyo an e kòmante kisa n ta renmen wè, ki bèl ide ke n ta renmen wè nan yon next videyo ki gen pou fèt. Fanmi m yo, m love nou anpil. Pa neglije abòne avèk chanèl la chak fwa ke ou fin gade yon videyo si w poko fè sa. Jis, defwa gen moun ki pa konnen kijan pou n abòne. Gen yon ti bay wouj ki parèt si lan fransè, w ap wè l make s'abonner ou abonner, e si l an espanyòl w ap wè suscríbete, subscribe an anglè. Jis mezanmi, bagay yo tèlman fasil. Li fasil pou nou abòne. Si nou pa konnen, yon zanmi nou ki bò kote nou, fè yo moutre nou kòman pou n abòne. Jis paske Leyann renmen nou anpil, l ap fè bèl travay pou l fè, jis pou l fè nou plezi, m ta renmen pou nou fè m plezi tou. Sèlman nou sa nou ka fè pou mwen, se abòne avèk chanèl la, epi kòmante, like videyo, pataje yo fanmi m yo. M renmen nou anpil.